Ou fò m met granmoun sou mwen pou m pa dòmi deyò. M konprann ou trè byen la. E zòt pa manke pa sanwont pou y ap anonse postè, pou y ap anonse postè yo ak elikoptè sou li. Sa se foli l genyen. Roberto e foli l genyen. Ban m di w, Roberto gon foli. Oh, ki fè konnen se Roberto ki di sa a? Kòman w fè konnen? Se li menm ki di l, li di zòt pa gen, yo konnen ki, Roberto se yon ti kriye li, e pa fòt li. Li just wè m sòti yon postè, m poko sòti mizik, yon postè ki gentan ap fè tout bri sa. Lè l te sòti albòm li an, l pa t fè tout bri sa. M pa byen di w. Sa vle di ou panse se pè misye gentan pè la, Shabba? Se pè l pè? Kisa? Se pè l pè? M pa tande non. Èske se pè Roberto pè, ou panse? Èske kiyès? Èske se pè Roberto pè? Non, pa gen manti ladan l non. Pa gen manti ladan l. Se pè l pè, l gentan konn sa k ap vin sou li la. Li konnen sa k ap vin, li konnen m pa jwe lè n ap sòti albòm. Li konnen depi m sòti mizik, yon semèn ase pou yo konn tout mizik nou sou albòm nou. E m p ap sòti albòm foto, m ap sòti albòm ki gen mizik. Se Roberto met granmoun sou li. Epi Roberto pa ta sou elikoptè. M pa konn depi ki kote Roberto ta rantre, ta al achte elikoptè, m mete elikoptè sou postè m, ki pwoblèm ki gen? Shabba, kèlke pa, ou toujou pale de elikoptè k pa fè tune-up, elikoptè sa w kraze l. Elikoptè m wè nou gen nan postè a, se lwe nou lwe l ou di mwen se pa Roberto a nou lwe? Sa achte, achte n achte l pou lajan nou. Enben, pou Roberto al rele moun, kiyès sa, m kwè gen Ralph, kiyès, ki konn lwe elikoptè Ayiti, e pou l rele yo, lajistis poutèt elikoptè, sa vle di, elikoptè se pou Roberto l fè sètman? An nou antre, an nou antre, an nou antre, on ti jan pi fon anndan albòm nan, Shabba, konbyen tit albòm nan ap gen sou li, ban nou, de twa mizik, chak chantè yo. N ap pale de twa chantè. Èske Shabba chante sou albòm nan? 4 menm, m chante tou. M chante tou. Di nou kòman sa ye. Bon, fò m di w, nou gen 12 tit sou albòm nan. Nou pa, Peche pa monte albòm nan. Si m te met, non, si m te mete Peche, Peche t ap fè 13, men nou pa mete Peche. Nou gen 12 tit, e Steve chante 4, nan 4 Steve chante a m kwè se 4 mizik pa m. E se 4, non, 4 li chante a m gen 2, m gen 2 mizik pa m. E lè m fin fè yo, m travay ansanm ak Ti Reji tou, kòmsi pou tèks, m gen dwa fin ekri tèks lan, Reji chanje kèk pawòl, se konsa nou travay, nou travay de konsè, nou travay an patenarya, kòmsi nou brase lide ansanm, nou pa just fin fè l epi m kanpe min nan zo m, m di non, ide sa p ap sòti, fò sa rete, non, m pa travay konsa. Mwen, Mati Reji, misye kwè nan mwen, m kwè nan li, Maman, Ti Pouch, nou travay konsa, jan m travay nan Djakout. E Sid chante 4, e Polo chante 3, si Peche te monte albòm, Polo t ap chante 4 tou. Peche a pa monte, Polo chante 3, misye chante 2 dous, on cho, e cho l chante a se avèk Steve, Steve fè on pati, e ou wè pati dancehall mwen konn fè nan mizik, e fòma djakout lan, kòmsi fòma djakout mizik an chen manje, chen anraje yo. Wè, wè. E sa vle di m pa chante ladan l, pati m ta pral fè a m fè Steve fè l pito, Polo chante l, sa vle di on mizik Pouchon ta sipoze chante, Polo k chante l, paske se on mizik hot tempo l ye. Epi pati m ta sipoze fè an, m fè Steve fè l. Se kòmsi pou ba yo pa menm bagay yo. Pou yo pa menm bagay yo lè w tande mizik yo. E Pouchon chante 3 mizik. 3 mizik Pouchon chante an, se menm fòma djakout lan, men ki pi fre toujou, pi fre. Epi mwen menm, m patisipe ladan yo tou, nan 3 mizik Pouchon chante a. Epi, mwen menm, Pouchon, Polo, Steve, nou chante yon mizik ansanm, a 4. Nou di yo, se yon afwo li ye, yon afwobeat. Epi m chante yon mizik pou kont mwen, mizik sa se a la dènyè minit mwen fè l, mizik sa, m ka ba w tit nan mizik sa rele Fè l yon fwa. Yon fwa l ye. Ok, Shabba. Bon, m panse ke la, moun yo gen. Ok, ou mèt ale, Zizi. E lòt kesyon m ta pral mande, Shabba, byen vit, paske nou konnen, albòm sa, se, nou gon karans de pwodisè nan biznis lan, sa vle di ke nou pa gen moun ki pou soti CD yo ankò. Se Djakout k ap soti CD an pou kont li oubyen se nou menm ki ap, se yon pwodisè k ap soti CD an? E nou k ap soti CD an. Bon, avantaj nou genyen, nou menm, nou genyen, nou se gwo djaz. M pa kòmsi lè m di m se gwo djaz, se pa djòlè m ap fè tankou m ap fè.